Depi moun sòt ap pale, e nan sans sa nou ye, depi moun sòt ap pale, se kont l ap chache. Si w koute pawòl nan bouch li, w a ba l kou. Sa w panse? Sa w ka di nan sa? Bon, mwen pran ankò. Mwen renmen sa anpil, wi. Bon, moun sòt toujou sou goumen tou, wi. Toujou sou goumen. Malè si w gon fanm sòt lakay ou. Malè ou gon fanm sòt lakay ou, w a ka vle. Li toujou ap chèche moun. Kòmsi li toujou ap chèche pwoblèm. Li chèche pwoblèm nan kote l pa ye. Si w gon gason sòt menm, l ap brize tout bagay nan kay la. Depi w fè sa l ap parèt nan kay la, yo di bon, men towo a. Men towo a. Tout moun pè. Depi moun sòt ap pale, se kont l ap chache. Si w koute pawòl nan bouch li, w ap ba l kou. Sa w ka di nan wè sa? Wi, jeneralman, wi, jeneralman yo di, alò, nou te antann nou sou sa k moun sòt. Y a pale lè Salomon. Se pa yon moun ki pa fè klas non, se moun ki pa vle aprann. Ah, sa enpòtan wi sa w di la. Wi, se moun ki pa vle konnen. E pa egzanp, gen yonn nan jou yo, m kwè nan dimanch, alò gen van samdi oubyen dimanch, se mwen ki te dòmi avèk tifi m nan lopital la. Se manman li menm fè tout jou ap dòmi, ta gon lè m ba, mwen, gon dam ki vini, epi li gon gwo deba. Klè, chak swa la gon frize, gon frize, gon frize, gon pil frize. Gon frize, pa konprann frize sa yo epi l ap mete bagay nan tèt moun yo. Pil frize, pil frize. Epi pandan m chita, ya gon pil frize, chak swa vin pran kite w, fò n fann pridan. Epi. Alò, nou konn an Ayiti. Nou tande, wi. Afè frize a. Wi, se sa. Epi, sa nou te a la, li gentan ap anvayi tout moun, tout moun pa kite. Se kòmsi moun nan ta vle antre pou l ta di, Kounye a ban m pitit mwen. Mwen ta di, non, mwen menm pa wè l konsa. M di, gon seri de zwazo, yo rele yo zwazo nocturne. Se lannwit menm yo deplase. Yo gen yon seri de rapas, rapas nocturne, se lannwit menm yo deplase. E lè y ap deplase, yo fè de kri. Alòske gen de zwazo li menm se pandan lejou li parèt. Kounye a, yonn nan bagay ki gen nan anviwònman lopital la, se yon anviwònman gen anpil pyebwa. Wi. Se pa vre, frè Ludo? Se pa prive sa, se yon pil pyebwa, pil bagay se yon pil pyebwa. Depi w vire menm w ap parèt. Se yon pil pyebwa. Donk, m di, men sa k esplike. Epi dam nan di, Kote tout bagay sa a? On granmoun, gade ti tout moun, gade bagay sa a. Ti moun, ti gason, kale je w tande, si w pa vle m kale je w, rantre al pran pitit ou a, soti avè l, men mwen pa m ap rete jiskaske doktè a pran mwen. Se kòmsi dam nan vin fè moun yo konprann, antre pran pitit yo, sesi sela, paske gon pil frize k ap vin lannwit. Epi kèlke pa aprè, moun ki di, mwen sòti a, li bon tande papa. Moun nan t ap vini la, si te gen frize, frize, moun nan t ap vini la. Epi, sa vin fè w sòti, moun nan vin avèk yon bagay li anvi anvayi moun. Nan tèt li. Nan tèt li. Epi, tout moun kwè. Epi, lè l fin di l la, l gon awogans. Si w pa kwè, se ou pou w bese ba li. Kounye a m di dam nan ke mwen pa vin fè diskisyon. Pa fè diskisyon, sof ke mwen vin la, pitit mwen ap pran swen anndan. Lè doktè te ban mwen, mwen pa gen kè bay frize, li pral bagay, se sa. Sa vle di ke, efektivman, konpozitè te di, moun sa yo, yo pale pi wo, yo pale pi fò. Yo fè plis bri. Yo fè plis bri. Sa vle di se yonn nan rezon ki fè ke fòk nou toujou vle aprann. Fòk nou toujou. Alò, m ap pale ak pwofesè a kounye a. Wi. M ap pale ak pwofesè a. Èske la nou pa kapab fè diferans ant inyorans e moun sòt? Èske la, èske la. Wi, paske gen dwa gon diferans. Moun sòt avèk inyoran. Gen dwa, tout moun gen dwa gon domèn ke w pa metrize. Tout moun, sa vle tout moun. Paske yo di nan, pa gen moun ki gen sajès, yo di syans enfiz. Gon kote nan Chan Desperans lan, nan 25, yo di sèl moun ki gen syans enfini se Bondye. Men kounye a fòk ou prè pou aprann. Pa gen bagay pa konnen. Men kounye a, lè moun ap pale devan m, fò m tande, fò m chita pou m aprann. E fòk mwen prè tou, men yon bagay m toujou di. Fòk mwen prè pou ke sa m te gen nan tèt mwen an, pou m retire l. M pa ka fè tout vi m avèk yon bagay, li la, li la, li la. Epi, men, pa egzanp, ou di sa, ou di gon lè, yon epòk bagay lontan, moun nan vin nan yon reyinyon dèman, epi fin poze kesyon, di, mwen, pa bezwen repons non, pa bezwen repons. Men, si w vini, fò w prè kounye a pou tande. Tande. Fò w prè pou tande. Sa vle di fò w prè pou chanje. E, kèlkeswa sa w nan domèn ou ye, fò w toujou prè pou sa w te konnen an, pou w konfwonte l avèk lòt nouvèl konesans. Donk, m ka toujou inyoran. Inyoran, gen moun ki pran inyoran kòm yon move bagay. Nan tout domèn, m ka inyoran. Tout sa w pa konnen. Inyoran. M pa mekanisyen. Si m wè mekanisyen ap bagay, m se yon inyoran. Kounye a sa ka rive nan ti machokèt mwen, si yon moun gen machin li konn, men m se yon inyoran. Men kounye a, si m se yon inyoran, fò m prè pou m aprann. Fò m prè. Paske gen moun ki panse, pa egzanp, m inyore tèl domèn. Inyoran pa yon pwoblèm non, men kounye a se lè m pa vle aprann. Ya, ya, se moun sòt. Wi, wi, yo pa vle aprann. Bon, sou sa w di a, m sonje yon lè gon moun ki vin lakay mwen, epi, men nou wè, e pa zandolit, m pa konn non yo, men yo tankou zandolit. Mapouya? Non, yo ap mache nan kay la lannuit. Epi, li di mwen, alò, gen youn k ap fè yon bri, kèkèkèkèkè, kèkèkèkèkè. Epi di, atansyon wi. Pou li nan tèt li, se yon bagay mistik oubyen, èske m ka di mistik? Bay malfetè. Kèkèkèkè. Men mwen, mwen konn jan koze a tou, hein. Fò m di nan kè mwen, mezanmi, sa nou ye la? Ou konprann? Donk, alò la, gon pwen kiltirèl tou, sa w di. Wi, wi, wi. Kilti ayisyen an, gon jan tout bagay ki fèt lannuit, lè w frize pase, wi. Wi, wi. Ou konprann? Yo di, e sitou ke si gon timoun ki malad. Wi. Wi. Frize a pa rive tchè. Men gen de fwa la, li konn pa bon frize vre. Nou konn. Ou konprann paske ayisyen nou ye. Men anpil fwa se pa paske li pa bon. Jan w sot di l lan, gen yon seri de bèt, zwazo, se lannuit yo mache. Sa pa vle di yo move pou sa, men nan kilti nou, se yon chat. Alò, monchè, nou ka dakò kilti a, men fò n dakò lè yon moun vin aprann nou yon nouvo bagay. Gen moun ki pa janm, gen moun ki vle yon bagay nan tèt li, sa nan tèt li a pou l pa janm sòti. Non, ou ka toujou gen yon bagay nan tèt ou, men fò w tande nouvèl apwòch. Wi, frè, wi, wi, paske chat la tou. Wi. Gen chat ki konn kriye tankou timoun wi. Wi, wi. Chat la rele tankou timoun, epi papa l vini nan prèske nan fenèt kote w ye a, kote timoun nan. Sou son. Wi. Donk, ou konprann sa m ap di la, pwofesè? Chat la, non. Si gen moun ki abitye ak chat la, lè yon femèl chat an chalè, se kri sa l bay. Wi, men si w pa konnen, si w pa konnen, se yon move zè. Wi. Paske si femèl chat la chalè poko jwenn parèy, poko jwenn mal la, l ap gen pou l fè kri sa jiskaske li jwenn li. Kounye a, kòm ou pa abitye ak, menm jan avèk kabrit, kabrit rele anpil wi lè l an chalè. Wi. Gon kabrit ki te an chalè yon dènyè fwa. Lè li minwi, kri l ap fè tèlman tèlman, m di, oh, m ap koute kilè, vwala, m ap konn kilè l sekè, pou kounye a la m fè yon demach, bagay. Kounye a m oblije, kòm bagay la, m di bèlè, nan maten, pran kabrit la pote bay yon vwazen ki gen bouk. Men fò w konnen, imedyatman m pote ba li, paske avan, nou te konn pote, li pa t janm, li pa t janm aksepte mal la pote sou do l. Pran nan chalè a, li rele nou, pran pote, lè m rive, bèlmè m pa, bèlmè m pa, m di, ah, kabrit la nèk vini, li aksepte pou pote sou do l. M di, li fè de twa jou avè l, aprè sa l p ap janm monte chalè ankò, tounen tounen lakay epi vant li ap gonfle. Wi. Fò w konnen. Fò w konnen. Sa vle di ke lè ou vin nan legliz Batis Mòn Kalvè, ou se kretyen ou vin aprann, lè w tande yon frize, ou di, wi, beni swa Letènèl! Beni, wi, alelouya, beni swa Letènèl! Tounen o non de Jezi! O non de Jezi! Wòch! Wòch. Wi. Lè w tande yon nèg, moun yo di, ey, oy, m pa vin pote bay, m pa vin pote bay. Kretyen an, wi. Ou konprann? Donk, nou pa di pa priye. Non, wi, nou ka priye. Ou konprann? Men gen de manifestasyon nou fè, mezanmi. Se pou krevesi, sòti kò yo. Wi. Ala, pastè se, e, moun sòt la vrèman, e, se yon fenomèn, men, ou ka pran li pou yon, e, sa yo rele, e, kòman yo rele sa, moun ki inivèsitè, ou ka yon inivèsitè, men w se yon moun sòt. Ah, ok. Paske. Alò, an ti bit ou ka inyoran, petèt. Bon, li ka yon. Ok, bon, pastè si. Pandan w di li ka yon inyoran, e lè moun nan, tankou m gen yon moun ki te yon gwo chèf. Li toujou panse li gen lespri pale tout moun. Lè w bay konsèy, pa egzanp, fè sa la, ou di, bòs, si nou fè sa konsa, l ap pi bon wi. Li p ap tande w, paske se chèf. Men pou li menm, panse l gen lespri, li se yon moun sòt. Èske w konprann? E nan konpòtman sa, depi w pa pran, depi w pa pran, depi w pa pran nan men moun. E si lòt la parèt, li di, bòs, an nou fè sa konsa, li voye w anlè, pa pran. Se sa l pral fè a ki bon. Èske w konprann? E nan sans sa a, fè konpayi a pèdi plis ke 20 òdinatè. Nan pa pran konsèy nan men moun, èske se moun sòt li ye? Èske w konprann? Paske li te konekte yon fil, li pa t dwe dekonekte, e lè lòt ap di l, moun ki plase pou sa a ap di l, men sa pou fè, li di non. Se sa ki pou fèt, se sa ki pou fèt. Enben, fè sa, fè sa, fè sa, epi voup, kouran moute 220, plap, tout òdinatè sote. Tout sote. Ayayay. Ki vle di, tout tan w pa vle aprann de moun, se moun sòt. Si moun nan gen dwa lekòl, li pa sou aprann pwofesè ap travay, li nan telefòn li, l ap bagay, se moun sòt ou ye. L ap rete sòt. Paske ou papa w ap rete sòt. Donk fò w aprann nan tout domèn. Fòk ou aprann. Nan tout domèn, nan tout bagay. E moun ou wè, lè chat la kriye, e ou tande moun nan di w se lougawou. Paske te gen yon chat konn ap kriye la. Si w, e pa si w tande li rele non timoun nan menm li nan lakou a. Ou konprann sa m di w la? Epi pandan yo gade la, yo wè chat la k ap kriye, epi yon lòt mal ki vini sote pap! Bon, se mal li te bezwen. Epi menm kote a chat la pa kriye ankò non. Pandansetan yo te panse se lougawou. Men sa w tande a gen moun Letènèl k ap pran kou. Vwala, tankou lè moun nan rete nan yon kay tòl. Depi tande yon bri nan nwit, bon sou kay li, li pouse lougawou. Men se de chat dèfwa ki ap chèche rat, ki ap chèche lòt bagay pou yo manje. Èske nou konprann? Men moun nan, li di w se lougawou. Ki vle di moun sòt sa, li pa sou aprann anyen. Epi yo toujou awogan, yo toujou di se yo ki konnen. Si y ap fè sa la, yo pa pran pawòl nan men w, yo pa pran pawòl nan men w. Paske sa y ap fè a, se li y ap fè. Menm nan legliz gen moun konsa tou. Èske w konprann? Men si frè ap fè sa la, ou di, monchè, si w te fè konsa, li t ap pi bon. L ap tande w. Paske sa l ap fè a, se li ki bon, paske ou poko prè pou w aprann. Tout tan w pa prè pou w aprann nan men moun, ou se moun sòt. Wi. Se sa w di moun yo la? Ou di yo depi yo pa vle aprann, yo se moun sòt. Wi, fò w aprann. Yeah. Fò w aprann. Fò w aprann. Fò w aprann. Gen moun ou malgre ou pale, ou di frè sa pa bon, pa di l. Frè sa pa bon, pa pale de li. Pa, li di li ye! Kòman w konsidere moun sa? Moun sòt. Moun sòt. Ann ale. Ann di ke depi moun sòt ap pale, se kont l ap chache. Si w koute pawòl nan bouch li, w a ba l kou. Oswa w vin leve men sou li, ou pa vin sanble yon moun sòt la. Kòman w konprann sa? Ou poko leve men w deja sou moun? Non. Moun w ap pale pa vle aprann. Bon, m ta renmen kale. Bon, m pa renmen. Men, kale a an swa pa yon move bagay non, papa. La Bib di se avèk kolè. Wi, se kale avèk kolè. Se gen timoun si w pa tape. Gen telefòn tape timoun yo, men. Se de peyi ki pa nan pratik sa menm. Enben, ou pa wè kòman yo ye. Lè w pran Lèzetazini, ki kite timoun yo leve jan yo vle, fè sa yo vle. Ou pa wè? E depi ke ou s on papa, ou s on manman, ou pa pran responsablite timoun yo depi yo piti, ou antrave. Paske gon kote y ap rive ou p ap ka kenbe yo ankò. Se yo k ap domine w kounye a. Se sa yo vle y ap fè. Se sa k fè mwen menm, kale a mwen m on ti jan ladan l. M on ti jan ladan l, men fò w fè l avèk dwa, jistis. Jistis. Avèk jistis. Gen de lè, timoun nan pale yon fwa, de fwa, twazyèm fwa se pou tape. Men se pa madanm nan, monchè. Se pa mari, bon. Èske gen madanm ki konn leve men sou mari yo? Ou konn sa? Pa gen pa. Hein? Pa gen moun sa yo nan zòn. Non. Gen konn frape mari. Gen madanm konn sa. Se gon yon sè k t ap esplike mwen, epi li, mari li te sòti, epi yo di l mari a tèl kote, l al veye mari a. Men nan kòlè. E lè l rive, epi kacho monte. Avè misye. Li wè misye k ap sòti, li pati kò misye, li blare, li blare. Yeah, yeah. Alò la, fò n gen bon ti bemòl, wi, mete. Paske, medam yo, yo jalouz. E nou ka konprann sa. Gen de lè, lè kòmsi gason an se yon ti pachkat li fè. Epi madanm al kenbe l. Li ka kenbe l, li vin jwenn mwen. Li vin jwenn mwen, wè. A bon, yo fè papa. Men lè sa, li ka tape w, wi, men ou pa ka fè anyen non. Pa kwè li tape w, pastè. Hein? Pa kwè li tape. Non, li ka tape w, wi. Pa kwè li tape w. Hein? Tape a pa ladan. Bon, yo tape w, non. Epi gad figi vòlè a. Tape a pa ladan. E pa vre, èske tape a ladan? Tape a pa ladan paske fi a, ou menm sonje lè m te timoun, papa m te toujou di nou, pa janm bat fi. Pa janm bat fi. Si w ak fi a, ou pa ka viv avè l, kite l. Kite l. Men pa bat li. Ou konprann? Paske ou ka ba l yon move kou, ou fè vi w nan prizon. Èske w konprann? Idèm pou fi a. Bon, dèfwa ou konn wè gason, pastè, se gason konn bay fi a yon kou. Li ba li yon kote li dwe bay li wi. Men fi a li menm lè l ap bay gason kou li pa konn. Kite m poze w kite m poze w kesyon. Ki kote gason dwe bay fi kou? Non, gason an ka bay fi a kou nan dèyè. Ah non, non, ap jwe avè l. Non, men pa pou fè. Gen gason tou, gen gason tou konn bay fi a bon fay nan figi, men pa dwe. Ok. Ok, ann nou avanse. Pa dwe. Ann nou avanse. Setyèm vèsè a, men lè a gentan rive sou nou, se sa m gade la. Bouch moun sòt, nan setyèm vèsè a nou ye. Bouch moun sòt se kondanasyon l. Pawòl ki sot nan bouch li tounen pèlen pou li. Lè moun sòt pral nan tribinal, se yon pwoblèm. Menm pawòl nan bouch li kondane l, alòske li gen dwa pa fè bagay la. Men li tèlman sòt. Li pa sène byen sa l ap di an, epi li menm li kondane tèt li. Donk, legliz kretyen yo, yo dwe se moun ki gen bon konprann. Nou pa ka legliz pou sòt. Ala sa w di a, pastè, se E n ap tou aprann moun yo sa. Lè w al tribinal oubyen w ap fè yon jijman, ou dwe kenbe menm pawòl ou te di premye fwa a. Depi w sòt, depi w ap repete pawòl la, yon ou fin di sa an premye, jij, se li wi ki te ban m kou a avan. Se li ki te ban m kou a avan wi. Ou konprann? Li te ban m kou a avan e mwen pa t fè l anyen. Li ban w kou a avan, ou pa t fè l anyen, oke. Jij la note. Aprè, ou di jij, li te ban m kou a, mwen menm m te fouse sou li, paske m te oblije sòt men w te di w pa fè l anyen. Èske w konprann? Ki vle di, ou dwe kenbe menm premye pawòl ou te di a. Se menm jan an, nan ka yo di m tankou madan prezidan an, yo di nou, premye pawòl li te di, lè bagay la te fèk pase a, yo di w kounye a kòmanse chanje pawòl. Èske w konprann? Ki vle di ou dwe kenbe menm pawòl la, ke yo te rale zam sou ou, ke yo te t ap touye w, ou dwe kenbe menm pawòl ke w te di avan an. Yeah. E nou prale wi, paske lè a gentan fini sou nou wi. N ap pran twazyèm, n ap pran uityèm vèsè a, aprè sa n ap bay de lòt kesyon n ap Wi. Tripotay dous nan zòrèy moun ki vle tande yo. Sa mache nan san yo. Tripotay wi. Alò gen moun, M pa konprann. Gen moun Sa tripotay la? M pa konnen, non. Sa tripotay la? Tripotay la, pastè, se. Di m sa l ye. Tripotay la, se pa egzanp, tankou la, mwen jwenn frè Frandy la, epi, monchè, frè Frandy la, frè Emil ou wè la, se bon bon moun li ye, non, men sa pa konnen frè Jil ap fè yon moun yon bagay la, oubyen m ta rive kay frè Jil, m wè frè Jil ap manje, men menm ti pa li pa ban mwen. Ou konprann? Pandansetan, sa w ap di sou frè Jil la, se pa vre. Sa ka rive frè Jil pa menm wè w, ou menm tou gen dwa pa abòde frè Jil. Men pandansetan, ou la w ap pale l mal. Se sa tripotay. W ap pale mal de yon lòt moun. Oh, tripotay la, se pale mal de yon lòt moun. Ok, ok. Petèt ou ka di sa moun nan fè, konsa ou gen dwa mete pase genyen. Sa vle di ou di sa moun nan pa ye a. Ah, ou mete pase genyen. Ou mete pase genyen. Ok, ou. Tankou la m konnen pastè Ceïde. Ou entansifye bagay la. Fè yon bagay. Non sèlman m vin di sa pastè Ceïde fè a, mwen mete sèl, mete magi, mete piman, jis pou m kapab konvenk ou ke pastè a fè sa l fè sa a vre. Ok, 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 ok. M pa konnen si gen yon lòt pawòl. Pase mikwo a pou mwen. Gen moun, pastè, se de sa yo viv menm. De tripotay. E nan sans, pa egzanp, sitou lè moun ap dirije yon espas, ki toujou fè yon seri d'alye avèk moun ki pou pran kote pa li, gen moun se konsa yo fonksyone. E yonn nan remak m fè, depi se kote ki gen tankou blan alatèt, blan. Blan, blan, blan. Alò, ban m di presizeman blan ameriken, ou toujou wè gen sistèm sa. Pote ale, pote vini. Pote ale, pote vini. Se sa k tripotay la. Wi. Ok, pote ale, pote vini. Pa egzanp, m sonje, bon, genyen yon lè te gen bagay kowona. Kounye a, lè bagay kowona, kounye a, nou nan louvèti peyi kote m travay, pou yo, bagay la te tèlman, lè yo vin fè lekòl la reouvri, kounye a kòman fonksyone, yo fè yon gwoup timoun rete lakay, yo sonje lè sa Steve t ap fè filo, yon gwoup moun lekòl la. Kounye a ou menm kòm pwofesè w vin travay twòp. Paske kou sa w fè semèn sa, lòt semèn pral fè l avèk gwoup moun ki te vini an. Sa k te lekòl. Kounye a la, y ap ekri rapò pou yo di, lòt lekòl yo fonksyone, timoun yo pil sou pil. Konnen e kowona pa fè yo anyen. Chak yo fin ekri rapò, blan wè l, epi gon moun pa anba k ap di, non, e pa vre, e pa bagay sa yo. Kounye a la, lè chak tan blan pran yon rapò ofisyèl, l ap pran yon rapò ofisyez. Ou konprann wi? Li gon bagay k ap vini, epi ap anba l ap mande kèk moun, èske se vre? Èske se vre? Finalman, se jis nan fen ane a, yo vin resi dakò pou tout klas yo vin travay. Sa pwofesè ki te an reta, bon, erezman, nou te degaje nou. Sa vle di gen moun, se sa yo fè. Men kontinye Bib la di la, frè Bidot, tripotay dous, koute byen wi mezanmi. Wi. Tripotay dous nan zòrèy moun ki vle tande yo. Wi, sa vle di ke sa enpòtan. Sa enpòtan, wi. Tripotay dous nan zòrèy moun ki vle tande yo, sa mache nan san yo. Sa vle di gon gwoup moun menm, nan konpòtman l, li toujou renmen moun ap vin di l. Di l, ki renmen sa. E depi yon moun te vin di w, ou renmen l, moun ap toujou vin di w. Gen moun la, menm si l nan yon zòn la, lè yon bagay pase, se dènye moun k ap konnen wi. Moun p ap vin di l, paske l pa janm mete l nan konpòt, nan pozisyon pou moun vin di l. Men gen moun nan, tou natirèlman, jan li ye, moun ap vin di l, paske lè w vin di l la, li renmen sa. Donk, sa se de bagay wi, moun k ap pote a e moun k ap resevwa a. Se konpòtman moun k ap resevwa a ki fè moun k ap pote a kontinye vin pote. Si w pote ban mwen, epi m pa resevwa w byen, pwochèn fwa w pa pote. Pa egzanp, si ou lakay ou, gon moun ki vin di, ah monchè, m wè madanm ou se a dòt, m wè l t ap pale yon gason. Epi w di, li pale w. Ou di, ou kwè, ou di, ok, pwochèn fwa l ap vin di w, ah, mwen t ap, men, ah, bon, l t ap pale yon gason. Paske w enterese w. Wi, ou enterese, men si w di, ah, bon, l t ap pale yon gason, l t ap pale yon gason, se yon fi, li ka yon kondisip li. Moun sa p ap vin di w ankò. Non, li p ap vini. Li p ap vin di w ankò. Men, si lè l vin di w sa, se vre, epi ok, pwochèn fwa, e vin di m sa. Epi ou vin montre tèlman, ah, enterese a sa moun ap vin di w, finalman, gen dwa wè sa moun nan vin di w la, bon, menm si l ta pale w gason. L ap detwi w. L ap detwi w. Paske te ka di w ap pale w gason, men se yon bon disip li. Li ta pale w gason, se yon machann. Li ta pale w gason, se yon moun ap vann enfòmasyon. Pa egzanp, imajine w, m se tout tan m ap kontre avèk sè Angela Saint-Cyr, ansyen manm legliz la, sè Adòl. On moun ki te mache legliz ou, on moun, tout moun konnen evènman an, ke sa rive, e te nan jenès avan. Se nòmal, lè m kontre avè l, nou ka pale, apresye, men sèlman nou, kòm on fratènite, nou ka pale jiska menm 10 minit. Mwen imajine on moun di, pa egzanp, ah, tèl ki te ta pale on ta, tèl isi, te wè 10 minit, imajine on moun sa, nan apresyasyon l, li pase m nan kou, vini, vini di madanm sa, epi madanm ou menm, wi. Mwen pran tan. Wi. Se pa Wi. Se sa ki t ap pale avèk nenpòt on moun la, nenpòt 10, 15 minit, epi alò, dòk fè pito bò lakay ou di, msye wè vwazen an la, Babi ap pale avèk moun, nenpòt 10, 15 minit. Madanm èske madanm di, ebyen, a ki moun l ap pale la? Ebyen, pwochèn fwa, mesye di, a, m konnen mesye sa, se yon moun ki chaje zanmi, ki chaje elèv, e sa fini. Moun nan p ap tounen ankò. Moun nan p ap tounen ankò. Donk, isi a pa gen moun, pa gen tripotè. Non, se yon fòmasyon n ap fè. N ap fè l kòmsi pou moun yo, si moun nan te gen yon konpòtman, pou l chanje. Ou panse isi a gen tripotay tou? Pastè, tout sistèm k ap fonksyone nèt, yo di pa gen janm gon sistèm ki pa genyen, ou sa rele tripotay la, moun nan pa di flux d'information, enfòmasyon k ap ale vini. Men kounye a, legliz la la, an fonksyon de kantite moun nou gen, pa gen sa anpil. Men, apre kèk grenn. Non, gen de asanble, pastè. Non, n ap pale isi, isi. Non, non, pa gen anpil, pa gen anpil. Men gen kanmenm. Non, se yon sistèm li ye. Se yon fonksyònman li ye, pastè. Se yon mòd de fonksyònman, se sosyete a menm ki fonksyone. Se yon mòd de fonksyònman li ye, pastè. Moun k ap bay tripotay la. Moun k ap bay tripotay la. Se bon, mwen pale. Y ap tande w. Moun k ap bay tripotay la. Se plis dè fwa. Mwen panse, kòmanse jije, ale. Moun k ap bay tripotay la, dèfwa se avantaj ke l ap chèche. Moun nan konn ap ba w tripotay jis pou l parèt tèt li devan w kòm yon moun ki pi bon. Èske nou konprann? Pa egzanp, moun nan ki ap pase la, li wè yon moun chita nan lakou legliz la, men li pa bezwen konn kiyès li ye. Rapid, gen nan rele pastè Seyis, monchè, m pa konprann legliz la non, m wè gon moun ki chita la. Moun sa se yon tripotay. Ou pa konn sa m di w la non. Ki vle di, a chak bagay ki pase, moun nan rele, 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 rele di sa. Èske w konprann? Li se yon tripotay. Men moun nan ap chèche konnen dabò sa ki fèt la, ki kòman l fèt. Te gen yon chèf pèsonèl nan travay mwen lè m t ap travay nan Pacific Sport ki te vrèman tripotay. Vire tounen ap bay Dominikèn nan tripotay. Men ou konnen moun w ap bay pote ba li a, li p ap gen respè pou ou non. Moun w ap rele pale sou moun tout tan an, li p ap gen respè pou ou. Paske menm jan w ap pale sou moun, w ap pote enfòmasyon ba li sou moun nan, w ap fè l pou li tou. Epi gon bon lè, dam nan, dominiken nan kanpe, li di, entèl son tripotay ye wi. Tout tan, paske gen de bagay li vin di de yon moun, lè yo mennen ankèt yo wè moun nan e pa sa vre. Kounye a li di tout tan l ap vin pot tripotay vini la, konnen yo revoke l wi. Yo revoke l. Te gen youn ankò chèf sekirite ki konn ap bay tripotay sou moun, bay tripotay sou lòt sekirite, bay tripotay sou lòt. Epi gon bon lè yon vye dil fèt. Genlè te ladan tou, li pa vin pot tripotay vini. Madam nan di, pa wè. Tout tan li konn pot tripotay vini la, li pa pote vini, te ladan tou, yo tou revoke l. Ki vle di, anpil fwa lè moun ap fè tripotay la, li panse se yon byen pou li, l ap parèt tèt li pou yo wè se li ki bon. Men, se desann w ap desann tèt ou. Se sa ki fè yo di w, tripotay la, gen moun ki tande lè w vin pot tripotay la ba li. Li p ap di w non. Li p ap fè w malonèt. Ou konprann? L ap tande w, men l pa renmen lè w fè sa. Èske w konprann? Yon moun tankou Pastè Seyid, w ap ba l yon tripotay, l ap tande w, li p ap fè w malonèt. Men sa w ap di a pa plis enterese l ke sa. Paske m gentan imajine mwen Pastè Seyid ki jan de moun. Gen moun nan tou k ap mete moun menm pou fè tripotay pou li, pou pote ba li. Ki enterese nan tripotay la pou vin di, monchè, mwen fè entèl sa, mwen fè entèl konsa wi. Èske w konprann? Men, gen moun tripotay la pa enterese. E se sa Labib la di la, tripotay dous nan zòrèy moun ki tande. Sa mache nan san l. Ki vle di moun ki renmen tripotay la, li renmen l. Se menm jan a yon moun ki renmen pale moun mal, lò lòt moun vin pale moun mal avè l, li santi l kontan. Lè sa, mèt la ap fè manje, l ap kite manje a brile. Ou konprann? L ap kite manje a brile. La ankò, se tripotay toujou. Vwala, pou l kapab fè tripotay. Manje a boule. Bon, bon bagay frè Exène di enteresan. Non, li ap mache wi pito. Wi, menm si yon moun pote enfòmasyon ba ou, menm si ou pa gen pou fè l ladan, toujou bon konpòteman pou montre mesaj la trè enpòtan. Paske moun nan gen dwa Yo pa enterese. Si fò w montre w enterese, moun nan gen dwa pote enfòmasyon pou ou epi l vrè. Men pa rapò a konpòteman w, li pa ba ou. Pa egzanp, m gen nyès madanm mwen, konnen ti demwazèl k ap grandi, gen ti konpòteman. Lè w voye l achte yon bagay, toujou vin ta. Epi gon vwazin ki vin ba madanm mwen enfòmasyon, men vwazin nan pa t ap ban mwen l mwen menm. Li pa t ap ban mwen l, paske petèt li di, si li ban mwen l, m gen dwa pa fè ka, li ap tande l. Men m pa t ap fè ka. Kounye a, lè l ba madanm mwen enfòmasyon an, madanm mwen tande enfòmasyon an, li tande, e lè madanm mwen al verifye, se vre. Sa vle di sa toujou enpòtan. Kounye a, èske w ka di moun sa se tripotay? Ou wè sa? Sa vle di, se yon bagay ki konplèks li ye. Konplèks li ye. E moun nan ki ka vin ba w enfòmasyon. E de moun ki de bòn fwa. De bòn fwa. E sa l te ban nou an, li vrè. Men l pa t ap ban mwen l paske l ta ka di, a, si m di m sa, kounye a la, ou menm se yon Wagner. Non, sa, m panse se yon. Trè byen.